prale cheri m yo, nou prale lakay Woodjine bèl atis. Ok so nou konnen yon lòt bagay ki vrèman enpòtan ki fè ke nou gen Woodjine ansanm avèk nou, li gon fritay li fè mezanmi fritay la son bagay ki fantastik. Kite m di w, depi yon moun ou manje fritay Woodjine nan, ou pa ka pa al achte lè Woodjine gen fritay. Woodjine, pale nou de fritay sa, kisa k te fè w kòmanse fè fritay sa, e kijan sa fè w santi w lè w wè ou tèlman gen moun ki ap vin achte fritay sa nan men w? Well, se yon jou mwen te di konsa ke m ap fè yon get together. M t ap rele yon pakèt moun pou vin manje nan men m. I mean avè mwen, lakay mwen. Epi m rele de twa zanmi m, mwen di yo konsa, m vin lakay la, mwen pral fè fritay pou nou ka manje ansanm. Epi mwen kòmanse ba yo manje fritay la, epi yo di, waw, ou konn fè manje konsa, poukisa ou pa fè manje pou piblik lan, pou, I mean, pou bay lòt moun tou. Egzakteman. E gen yon pakèt moun ki ka, I mean, gen yon pakèt moun ki panse ke ou pa konn fè anyen. I mean, paske yo toujou di bèl fanm pa konn fè anyen. Egzakteman. Epi mwen di, ebyen ok, sa se yon bon ide. Epi mwen kòmanse fè fritay, mwen kòmanse fè live, mwen kòmanse ap fè anpil eksetera nan live la. M di, waw, vin achte nan men machann nan, machann nan gen yon bon pate cho, vin achte. Se konsa, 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 moun yo vin renmen manje m yo. Epi m vin gen yon pakèt kliyan, e gen anpil moun ki di yo renmen tanperaman m tou, mwen pran ka moun, so, you know, sa vrèman enpòtan nan biznis, pou pran ka moun, so. Yeah, m panse se youn nan bagay ki vrèman enpòtan menm jan w di an, kòmsi depi se yon moun ou gen biznis, ou gen kliyan, tout tan ou vrèman nice ansanm avèk kliyan yo, se lè sa y ap pote plis moun ba ou, non sèlman si manje a gou tou, epi ou gen yon bon karaktè, e ou gen yon bon atitid, ou pale byen ansanm avèk ou, y ap toujou vrèman, vrèman apresye w. Men nan fritay lan, kisa ou plis renmen kuit? Kòmsi m konnen, ok, an premyèman, bay moun yo kisa ou kuit nan fritay lan lè moun ap vin achte. Ok, nou kwit. Bagay pate sa timoun, waw! Se yon bagay ekstraòdinè. Depi w manje bagay sa, pa gen pa retounen kay Woodjine Bèl Atis. Men Woodjine Bèl Atis, m pa kwè fritay yo chè, pa vre? Non, pa chè. Ann di ke Bon, nou pa bezwen bay pri, ou konprann? Nou pa bezwen bay pri, m panse sa pral depann de ki valè manje moun nan ap achte tou. Ou konprann? Ki valè manje moun nan ap achte, sa pral depann de ki valè kòb w ap peye. Ou konprann? Men se kòb, ou konprann, tout moun ka achte fritay lan. Se pa bagay ki chè ditou, ditou, ditou. Depi w wè m di w, se pa bagay ki chè, tout moun ka achte. Senpleman sa w ap fè, w ap kontakte Woodjine anba link ou wè m pral mete pou ou an, w ap jwenn li sou Facebook, epi w ap voye mesaj nan inbox li, w ap di l konsa, men ki pate ou bezwen, epi kòrèk, kòrèk, l ap fè l pou ou. Se bon bagay m ap pale w la wi. Men Woodjine Bèl Atis, m vrèman kontan pou m gen ansanm avèk ou nan kay Miss Gigi TV. Èske w pa gen anyen w ta renmen di moun yo avan ke nou ale pou nou fèmen entèvyou an? Well. Bannann fri kyèt! Gad kòman bagay la byen santi mezanmi, gad yon pikliz mesye! Li pa twò pike e li pa twò frèt. Waw, gad yon poul non, waw! Nenpòt kote w ye, pa neglije pou kontakte Woodjine Bèl Atis. Woodjine Bèl Atis sou Facebook, epi w ap di l kòmand ou bezwen an, li menm l ap prepare l pou ou egzakteman jan w vle l la. Mezanmi, kite m sispann pale anpil, ban m al manje fritay pa m nan. Mèsi anpil Woodjine Bèl Atis paske w te la ansanm avèk mwen jodi an. M panse se pa dènye fwa n ap wè Woodjine Bèl Atis. Kontinye swiv li anba link mwen pral poste pou nou an pou nou kapab wè rès pwojè Woodjine Bèl Atis yo. Donk mèsi anpil.